fanatik moun yo ki ap di men sa li di papa l avè l. Men yo te plis bezwen m avè w anyway, so I guess it worked. I hope it lasts. M swete l ap fè yon ti rete konsa. Sa k pase? Ou ok? Kòmsi m wè w sonb. Because, like, m nan bagay toxic and mwen santi like. Men cheri, si l toxic, se pa mwen non. Plis sòti bò kote pa w wi, paske mwen, kè m ouvè pou ou. I don't know, it's just toxic. Yon moman w ap, you hurt me and then I hurt you back and you hurt me. I mean, I personally, m pa fè w mal. M pa t avè w, epi yon bagay rive m a Diva. Mwen, m pa wè sa gen okenn pwoblèm ladan l. But even still, m pa vle bring it up, but even still, like, lè ou te fè tifi a fè sa l ap fè a sou mwen or whatever, like, how could you say that? Epi w ap di papa l avèk Kolo because Kolo did this, Kolo did that, but I think se ou te fè m nan pi mal. Ok. But m padone w pou li, I'm just saying, n ap pede hurt each other, like, nou prale, like, I don't know how to explain it. I don't know, bagay sa vrèman, vrèman dwòl. At least, like, depi w ka ba jere kondisyon m yo, epi m bon mwen. Paske mwen m dirèk, m p ap pase, m p ap nan tout tenten sa ankò, m pa kapab. M di w li klè. Fason m te santi m, jan m te santi m pou ou oparavan, sa vrèman diminye. Vrèman, vrèman diminye. E si w kontinye ap pike m toujou avèk yon kouto, ou konprann? Finalman, kè m p ap la ankò pou ou. Se pou sa ou rete. Doktè Kaka! Sa w di? Pou sa ou deside pou. La, m poze, frè m. Sa k pase, sa k pase? M ap eseye ranje bagay sa, frè m. Ou pa eksplike fi an ki sa k pase a, ou potko nan relasyon alepòk? Of course m di l sa. Ok, se yon bagay ki just pase l ye. So, of course, lè moun nan pa t nan vi w, ou t ap mess around avèk lòt moun. So, otomatikman, ou avè l kounya, ou pa lòt. M di l sa. M di l sa, mwen. Ou pa di l sa. Li konprann. Men di l avan ou pa t la, l te gen lòt moun tou. So, kounya, e nou k ansanm, yè nou jere tout bagay, pa vre? M ka konprann li deranje w, right? Ou se fanm, li t ap toujou deranje w. Men konprann tou avan w, nèg la t ap toujou gen lòt moun li t ap frekante. E pa sou ou ke li fè l. Sa m di w, se pa sou ou ke li fè l, ou ka eseye konprann sa. Se pa. M pa fè anyen mal nan douch lan non, men m kwè se yon bagay li t ap ranje pou mwen, apa. I know, se pa anyen mal, but pa focus sa k fèt nan douch lan. Just focus ou menm ou pa t la. Si ke ou pa t la, nèg la pa t ap ka bloke vi l pou ou. Menm jan tou, menm ou te gen lòt relasyon ou t ap jere. Exactly. Nèg la pa pral fache paske ou te gen yon relasyon pandan l pa t la tou. Se sa m di, non. Se sa m di w? Men gen yon bagay ke m vle w konprann. Ou se imajine ou fèk fin date avèk yon nèg. Nèg la fin fè tout sa l fin fè pou ou. Bizarman, se pandan tout bagay jere, yon moun vin avèk yon videyo konsa tou.